Bonjour, bonsoir mes amours, sa kap fèt? Kaloti nan kay la. Mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou ou, pou ou e pou nou tout. Nan videyo jodi an, se yon reyaksyon, se yon videyo reyaksyon konsènan sa kap pase Ayiti nan moman sa a, atravè kriz kap travèse peyi a nan moman, atravè dèy kap travèse peyi a nan moman sa a avèk lanmò yon bèl, yon chedèv demwazèl ki se Evelyne Sincère. Mezanmi, mwen fè yon pale nan dosye a paske m pat ka rete endiferan paske m son mè, m son mère de famille. M gen yon sèl pitit fi tou e ki nan prèske menm laj avèk Evelyne. Sa vle di ke lè ke w son mère de famille, ou gen pitit, bon menm moun ki pa gen pitit, bagay sa pa ka pa touche w, bagay sa pa ka pa chire kè w, bagay sa pa ka pa fè w santi ke kè w pa kontan. Paske jan bagay la pase a, se yon bagay ki ekstrèmeman trist. Men mezanmi, avan m kontinye, m ap di kondoleyans avèk la famille Evelyne e ke Bondye ba nou kouraj, ba nou fòs pou nou travèse move enpas sa paske m konnen pèdi yon être cher se pa yon bagay ki fasil pou ta kapab travèse li, pou ta kapab just pase l konsa. Men m konnen Bondye gran nan amou li, l ap soulaje tout doulè, tout pèn yo pou nou. Men mezanmi, kòman moun fè santi w pou fè yon kalite krim konsa? Gen krim avèk krim. Gen krim avèk krim. Dènyè fwa a yo te fè krim Sébastien avèk demwazèl la. E lè bagay sa te pase nan peyi a, sa se te yon bagay katastwòf. Bon, kounye an, sa se pa yon katastwòf li ye ankò li menm, paske ti demwazèl sa a, non sèlman yo kouche l, yo abize li, yo tèlman fè l mechanste, bouboun li anfle. Lè fini, yo, sa k pi rèd la, y al lage l sou yon pil fatra. M pa bezwen wè kijan ti demwazèl sa soufri pou l mouri, pou l pran lanmò sa, yon lanmò toufe. Se pa yon bal yo ba li, l bo li tonbe l mouri. Yon lanmò toufe. M pa bezwen wè ki valè jemi l jemi, ki valè soufri l soufri, ki jamè, ki valè detire l detire avan l resi mouri anba lanmò fòse sa. Mezanmi Ayisyen, ban m di nou bagay. Kisa k ap pase nou? Se mare yo mare nou pou nou pa janm anyen? Se pwogrè yo pa vle nou fè? Paske m pa ka kwè pou yon nasyon, yon peyi ki se premye repiblik nwa endepandan, pou l pa gen lòt bagay nan tèt li ke se krim, krim, krim toutan. W tande Ayiti se krim, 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 krim toutan. Hein? Lè w ap gade yon demwazèl konsa, Evelyne, se yon demwazèl ki te ka nenpòt bagay demen nan peyi a, li te ka doktè, li te ka avoka, li te ka enjenyè, li te ka agwonòm, li te ka nenpòt bagay nan peyi a pou l ka itil peyi l. Li plen avni. Poukisa se ti malere, malerèz yo ki toujou ap soufri? Poukisa se klas mwayèn nan ki toujou ap pran kou? Ou fin kidnape l, ou tiye l, ou jete l sou pil fatra. Avan sa, ou mande paran l 100 000 dola, mezanmi. Ban m di nou byen, 100 000 dola, se pa ti kòb piti non, menm moun k ap travay. Menm aprè 20 tan moun nan pa ka reyalize 100 000 dola non mezanmi. Hey! Mezanmi ann reflechi non pèp ayisyen. Pa kite lajan pran devan nou ap fè nou fè tenten. Ann reflechi mezanmi. 100 000 dola se yon pakèt lajan li ye. Kote moun yo ap jwenn lajan sa yo Bondye papa. Mezanmi ayisyen, nou panse ayisyen parèy nou rich. Nou panse ayisyen parèy nou gen lajan. N ap fè krim, n ap fè mechanste pou lajan. Se lajan k ap dirije mond lan mezanmi. Lajan pran devan nou. Menm lè nou entèlektyèl, nou fini lekòl, menm lè nou fè tout klas ki genyen, pou lajan nou prè a tou. Kote bagay sa yo sòti mezanmi nan yon peyi mezanmi? Koripsyon fè peyi a pa ka avanse. Koripsyon fè peyi ap toufe, li rete la l ap toufe mezanmi. Kounye a sa k pi rèd la, jèn timoun lage nan fè gwo krim. Pou yon jèn ti gason konsa ki plen avni pou lage nan fè krim, poukisa pou dèyè lajan. Mezanmi, pito nou mize nan wout nou pou t bon rezilta. Ou pa t leve ou te jwenn papa w milyonè. Ou pa t leve ou te jwenn sè w ou te jwenn fanmi w milyonè. Fò w konnen ou menm tou ou pa ka milyonè. Se redi pou redi travay si w bezwen gen lajan. Fè zak la e pa li menm ki pi bon bagay la mezanmi. Gad yon move egzanp pou jèn nou yo mezanmi. Gad yon move egzanp. Timoun nan fèk parèt l ap grandi, gade l gentan gen move entansyon nan tèt li, li konnen pou l al sekestre yon lòt, pou l mande lajan. Dèske pa bay lajan li rive tiye l. Men pitit mwen, èske n te konn konsekans krim nan? Pa gen krim ou fè pou l pa gen konsekans. Ou menm k ap tiye, ou menm k ap fè tout mechanste k gen, pa gen krim ou fè k pa gen konsekans. W ap jwenn konsekans lan kanmenm. Menm lè lòm pa t kenbe w pou yo te bay ou, pou yo te bat ou, pou yo te tiye w, men Bondye t ap jije avè w kanmenm, ou t ap jije. Antoulèka mezanmi, fòk nou di yon mo. Twòp krim fèt nan peyi Dayiti. Twòp mal fèt nan peyi Dayiti mezanmi. Anpil moun viktim de sistèm sa. Twòp moun mouri. Ayiti twòp moun mouri mezanmi. Antoulèka mezanmi bagay Eveline nan son bagay ki vrèman tris. Bagay sa son sikatris li ye paske nou tout se paran. Sa te ka rive tout moun paske nou tout se paran. Nou tout nèt nou gen jèn fi, nou gen jèn gason n ap grandi. Lè nou gen pitit nou mezanmi mete yo chita, fè moral yo, pale avè yo, redi zòrèy yo. Fè edikasyon seksyèl timoun yo, fè moral timoun yo pou yo pa lage kò yo nan tout bing bang. Bagay la tris mezanmi, bagay la tris, bagay la tris anpil. Men kisa nou ka di? N ap tann lapolis pou fè swivi. Se jistis, tout moun ap mande jistis pou Evelyne Sincère. Nou oblije mande jistis pou li mezanmi. En en, kou sa twò di, nou pran twòp ayisyen, nou pran twòp. Kou sa twò di. Mezanmi se jistis n ap mande pou Evelyne Sincère pou fanmi li, bay fanmi l an jistis. Pa al fèmen sa nan dosye, nan tiwa mezanmi. Tout dosye yo fèmen nan tiwa men sa mezanmi ba nou jistis mezanmi. Di yon mo. Ann wè si na chanje Ayiti. Ayiti se pa yon sèl moun k ap chanje l. Se nou tout ki pou met men ansanm pou nou chanje l. E si nou vle, lakay nou ap bèl. Si nou vle, n ap gen Ayiti ke nou reve a. Paske ban m di nou byen, lè n al la Sendomeng, si w pa konn Ozetazini, w a konn se Ozetazini w ye. Sendomeng gen kote ki tèlman bèl, w a di se nan peyi etranje, se Ozetazini w ye. Epi sa Sendomeng ye pou nou mezanmi, vwazen nou wi. Vwazen Ayiti wi. Tout peyi devlope kite Ayiti dèyè. Sa k fè sa? Ou konn sa k fè sa? Paske Ayisyen twò kriminèl, Ayisyen gen twòp panse negatif nan tèt yo pou Ayisyen parèy yo. Ayisyen rayisab twòp, nou rayisab twòp, nou pa vle lòt avanse twòp. An nou retire mechanste nan kè nou. An nou aprann renmen pito mezanmi pou nou ka kòmanse fè yon pa an avan pou peyi nou ka chanje, pou krim, kidnaping, tout bagay sa yo ka fini nan peyi a mezanmi. M pa ka ret ankò, sa sa m te vin di nou. Pòte nou byen pase yon bòn nwi. Fanmi Evelyne, mwen espere ke Bondye resevwa Evelyne yon plas espesyal e ke nou menm, mwen di nou kouraj ke Bondye ede nou travèse move enpas sa. Pòte nou byen, pase yon bòn nwi, n a pale yon lòt fwa. Babay.